Bon, nan videyo sa, gon bagay nou pral pale ki trè enpòtan, ok? Si ke ou konprann sa, si ke ou pa gen kòb, se yon kesyon de tan, ok? Konn vann. Anpil nan nou menm panse nou konn vann, men m wè erè sa nan kominote ayisyèn nan, majorite nan nou menm, nou pa konn vann. Sa fè m pran tablo sa la. Jodi an m pral moutre w kijan pou vann. Ok, m pral ba w egzanp reyèl, kijan ou ka vann. Paske m wè nou menm nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm sa, nou pa konn vann. M panse ke tout moun ta dwe gade videyo sa. Gen anpil liv w ap li, si w ap li liv yo, w ap wè, tout konsèy, tout moun yo toujou ba w konsèy, se aprann vann. Paske vi an, li rezime a sa. Konn vann. M pa kache pale w, menm avèk yon fanm w ap koze, fòk ou konn vann tèt ou pou pèswade fanm lan pou l vin renmen w. Sa vle di, fòk ou aprann vann, fòk ou konn vann. Men la, nou pral pale de vann pou ka fè lajan, ok? Yonn nan pi gwo pwoblèm ke m wè nou menm, sitou nou menm Ayisyen nou genyen nan vann, se ke nou panse ke nou ka vann kenpòt bagay. Sa se yonn nan gwo pwoblèm ke n genyen. M panse ke sa se yon mank de sajès ke l ye, e se yon awogansite e egosantrik ki fè nou panse konsa. Ok, si nou konnen Ayisyen, li vrèman egosantrik, nou menm antanke nasyon, nou vrèman egosantrik. Se sa fè w ap wè moun nan li menm, li panse ke sa ke l genyen an, sa ke l panse ki ta dwe vann nan, se li moun ta dwe achte nan men l. Men, bagay yo pa fonksyone konsa. Moun achte sa ke yo bezwen. Paske lajan, se yon bagay ki gen anpil valè, ki trè enpòtan pou yon moun, ok? Sa vle di, si ke ou wè moun nan, li mete kòb li nan yon bagay, se paske li vle achte l. Se pa paske ou menm ou vle pou l achte l, ki pral fè ke l achte l. Pa egzanp, mwen wè anpil nan nou menm, nou renmen vann rad, vann jean, vann tout jan de bagay sa yo, paske nou panse tout moun ap vle achte sa yo, ok? E gon lòt bagay ankò, pwoblèm ke nou menm nou genyen, lè nou wè tout moun ap fè yon bagay, ap vann yon bagay, nou menm tou, nou ale pou nou vann li, san ke nou pa menm konprann sa n ap fè an, ok? Paske, ou pa ka jis di konsa ou pral vann jean. Kounye a la, fòk ou fè yon analiz, ok? Se sa ke nou menm nou pa janm fè, yon analiz mache. Fòk nou aprann konn kijan pou nou fè yon analiz mache, ok? Ann ekri sa la. Analiz mache. M pa konn si nou wè l byen la, m wè l yon ti jan blan, bon, se pa grav. Ok, se pa grav. Bon, m pran yon nwa. Aprann konn kijan pou fè yon analiz mache, li vrèman enpòtan paske nan tout biznis w ap fè, kèlkeswa biznis lan, kèlkeswa li te online, li te fizik, whatever biznis w ap fè an, fòk ou fè yon analiz mache pou konnen. Paske jan m di w lan, ou pa ka jis al pèdi tan w pou vann nenpòt kwa. Fòk ou fè yon analiz mache pou konnen, èske pwodui sa ke w vle vann nan, èske moun yo prè pou y achte l? Konbyen moun k ap achte l? Premye sa ke w dwe konnen avan ke w vann yon pwodui, se konbyen moun. Ok, m ap mete nimewo 1, se konbyen, ann di, konbyen moun. Bon, m ekri lèd. Nou pa pran anyen nan sa m ekri a, paske m ekri lèd. Ok, se konbyen moun ki disponib, ki prè pou ke ou menm ou ka vann yo pwodui sa. Paske sa pral detèmine kantite kòb ke w ka fè avèk pwodui sa ke w pral vann nan. Se a lèd de sa ke w pral ka fè yon analiz pou di, ok, si mwen fè tèl depans, mwen konnen ke mache an li menm, li gen tèl kapasite dacha ke m ka vann, men tan ke m ap ka fè la, ou ka kalkile èske se yon biznis ki rantab. Dezyèm sa ou dwe gade toujou, se kiyès. Kiyès. Ok, se kiyès k ap vann pwodui sa. Li vrèman enpòtan nan kèlkeswa biznis ke w pral fè pou konnen konpetitè w. Ok, paske imajine w, ou antre lan yon mache ki satire deja. Sa vle di gen anpil moun k ap vann pwodui sa deja. Kisa k pral vin pase? L ap vin vrèman difisil pou vann pwodui sa paske gentan gen anpil moun k ap vann pwodui sa. Se menm jan w ap wè alonj. Gen anpil fanm k ap vann alonj nan kominote ayisyèn nan. Pa egzanp, l ap vrèman difisil pou ou menm pou w al vann alonj. Ok? E pou w arive fè yon diferasyon, ok, sa se yon lòt bagay. L ap vrèman difisil tou paske gen anpil moun k ap vann alonj. Èske kounye a, biznis alonj lan, ou ka fè yon diferasyon ladan l pou w ekate w de konkirans lan? Sa vle di, fòk ou konnen èske tay mache a, konbyen moun ou panse ki posib ki pou achte pwodui, ki ka achte pwodui sa a lan men w, e konbyen moun k ap vann pwodui sa a tou, paske sa pral detèmine èske ou menm ou an pozisyon pou antre lan mache sa. E sa pral detèmine kijan ou menm ou pral antre lan mache sa. Ok? Sa vle di, sa m vle pou nou konprann, ou pa jis rete konsa w deside w di konsa, ok, mwen vle vann tèl pwodui. Non. Sa a pa mache konsa. Ok? Paske ou ka renmen yon pwodui, ou ka panse yon pwodui ap vann, men si mache an refize pwodui an, sa pa biznis. Ok? Si pa gen okenn moun k ap achte l nan men w, ou pa ka vann li. Se sa k fè mwen wè, gen de moun m konnen, pa egzanp, gen yon dam, se li ki konn penyen cheve m, ok? L ap vann yon pakèt bagay, yon pakèt vye pwodui pou flite oubyen vye, bon, pa vye non, dezole, se yon fason de pale. Pou bay pantalon, bay jean, bay tenis, men, depi dèzane, bagay sa yo la pa janm vann. M mande, m di, èske w vann vrèman? Paske m toujou renmen bagay yo, di, a, bagay yo pa vann, m di, ebyen bon. Sa fè paske, w ap vann jean, w ap vann tenis, w ap vann jan de bagay sa yo, anpil moun ap vann yo, ki diferasyon ki w fè, ki genyen, paske moun nan menm jan l ka achte nan men w lan, l ka achte nan men lòt moun, epi gen anpil moun k ap vann sa tou, ok, paske li yon bagay ra, li chè, e w ap jwenn anpil moun, pa egzanp, si pa gen anpil moun k ap vann tèl pwodui, li minim moun, kantite moun k ap vann tèl pwodui, w ap jwenn anpil kliyan k ap vin kote w, k ap bezwen achte pwodui sa. Yon analiz mache, nan kenpòt sa w ap fè a, menm ke se yon chèn YouTube ke w t ap kreye, ou dwe toujou fè yon analiz mache pou w wè tay mache an, pou w wè konpetitè w yo, pou w wè kijan yo menm yo vann tout sa yo. Ok? Li trè enpòtan pou w konn kiyès ki konpetitè w, kiyès k ap vann menm pwodui avè w, kiyès k ap fè menm bagay avè w. Pa egzanp, chak sa m ap fè, mwen menm toujou gade ki moun k ap fè menm bagay avè m. M pa fè l pou m kopye yo, mwen jis vle l fè l pou m ka gen yon ide de kijan yo menm yo fè l, de ki tay mache a, kijan moun yo menm ki eksperyans ke yo genyen deja, pou m wè èske mwen menm mwen gen yon opòtinite pou m antre, kisa yo menm yo fè ke, kisa yo, mwen menm ke m ka fè ke yo menm yo pa fè, lè konsa mwen ka fè yon bagay ki rele diferansyasyon, ok, ou difere w, ou fè yon diferans de mache an pou ka apòte yon bagay ki nouvo, lè konsa ou inove, ok. Yon plan. Ann di yon plan, pa egzanp. Anpil nan nou menm, pwoblèm ke m wè nou genyen, nou pa janm gen yon plan. Nou jis panse vann yon pwodui, epi nou rete konsa, nou pa konn ki plan. Nou pa janm fè okenn plan, okenn plan marketing. Ok? Avan nou pran plan, gon lòt bagay m bezwen pale, ki se katriyèm nan, se, ok, bagay mwen tonbe, ann di, kiyès k ap, ann di k ap achte. Tip kliyantèl ou an. Pa bliye anlè an, ou konn konbyen moun, tay mache an, konbyen moun ki posib pou vann avè yo, konbyen moun. Pa egzanp, ou ka di, ok, se yon pwodui, ou konnen, pou pi piti, ou ka vann, ann di a 50 moun chak mwa. Tandiske pwodui an, l ap vann, ann di 500 dola. Lè ou gentan konnen, ou gentan konnen, ou di, ou gentan konnen konbyen kòb ke ou ka fè, pa egzanp. Men kounye a la, gon lòt bagay ki se kiyès, a kiyès ou pral vann pwodui a. Se youn nan pwoblèm mwen anpil nan nou nou menm genyen. Ou pa vann yon pwodui a tout moun. Ok? Ou dwe konn kliyan tip ou. Ou dwe konn a ki moun ke ou pral vann pwodui an. Kiyès moun sa yo ye? Ki abitid yo? Kisa yo renmen? Ki laj yo? Èske se gason yo ye? Èske se fanm yo ye? Ok? Konbyen kòb moun sa yo genyen? Ki nivo ekonomik yo? Kisa yo fè kòm, m te ka di w, pwofesyon? Ok? Lè sa ou pral menm, ou pral konnen kliyan tip ou an, epi fò w konnen ki pwoblèm ke moun sa yo genyen, epi pwodui w lan, èske li menm li rezoud pwoblèm sa yo. Lè w konn moun sa yo kounye a, ou pral konn kijan pou w pale avè yo, e ou pral konn kijan pou w prezante yo pwodui ke w ap vann nan, ok? Paske ou pa ka ale, ou pran yon pwodui, ou mete l devan tout moun, ok? Imajine w, ban m montre w, ban m pran ti linèt sa, m bliye m pa t met linèt, m pa pot linèt pou yon moun ki gen dout, ok? M mete linèt lan pou zye m, senpleman lè m devan ekran, devan limyè, tout sa yo, pou l pa bleke zye m, ok? Epi, kòm m pase anpil tan sou òdinatè, li ede m pwoteje m, men, mwen pa pot limyè pou di w ofisyèlman. M di limyè, m pa pote linèt ofisyèlman. Ok, imajine w linèt sa. Se yon linèt ki bon pou l pwoteje zye w, jan de bagay sa. Imajine w yon moun ki pa gen okenn pwoblèm nan zye, yon moun ki pa bezwen, ki pa pou di w ap itilize òdinatè ni bagay sa yo, li pa bezwen linèt. Men ou menm, ou pa ete w met linèt sa devan l, ou vin ofri li l pou l vann li. Konbyen chans ke w panse ke w genyen pou w vann moun sa linèt sa? 50 pousan, 40 pousan, 30 pousan chans. Ok? Pa menm 40, pa menm 50 pousan. 20 pousan, 10 pousan chans. Pou reyisi, eseye konvenk moun nan pou l achte l. Paske se konvenk ou pral konvenk li. Paske se yon bagay ke li menm li pa bezwen. Lè moun nan pa bezwen yon bagay, se konvenk w ap oblije konvenk li pou l achte l. Kounye a la, imajine w gen yon moun ki toujou pase anpil tan devan òdinatè l menm jan avè m, ke li gen yon pakèt limyè k ap blege zye l, ok, k ap fè efè sou zye l. A lon tèm, li pa bon pou zye l, paske l ap vin ba l pwoblèm lan zye pi devan, ok. Sa fè limyè sa, linèt sa, se yon linèt ki gen yon bagay ke nou rele kòmsi yon limyè vè, ok, li p ap parèt la, men lè w mete l, w ap wè bagay yo parèt yon lòt koulè, sa vle di, li se yon pwoteksyon pou zye w. Imajine w kounye a la ou pran pwodui sa ou mete l devan m oubyen devan yon moun ki ka bezwen l. Konbyen chans ke w panse ke w genyen pou vann pwodui sa? Nou ka ale, nou ka moute antre 80, 90 ou menm ak 100 pousan menm ke w vann pwodui sa. Se sa fè li trè enpòtan avan ke w vann yon pwodui, ou konn ki kliyan tip ou. Ou konn ak kiyès pou vann pwodui an, ou konn pwoblèm pwodui an rezoud, ou konn kiyès ki gen pwoblèm sa yo, epi ou pral ofri moun sa yo ki gen pwoblèm lan pwodui w lan. Ok? Sa a, lè konsa, ou moute to dacha w. Paske moun nan, ou menm kounye a, kounye a la, se pa konvenk ou pral konvenk li, paske se yon bagay k ap bon pou li, se yon bagay ke l bezwen. Kounye a la, fòk ou pèswade l, paske konvenk, pèsasyon, dezole, se de bagay ki konplètman diferan. Konvenk oubyen pèswasyon. Ok? Se de bagay ki konplètman diferan. Lè w konvenk yon moun, w ap konvenk li pou l fè yon bagay ke l pa vle fè. Oubyen ke l p ap bon pou li. Men, lè w pèswade moun nan, ou fè l konnen sa a, se yon bagay k ap bon pou li. Li menm tou, lè l vin wè, l ap wè ke se vrèman l ap bon pou li. Men, ou pa konvenk li, ou pèswade l pou w vann li. Ok, pèswazyon avèk konvenk yon moun se de bagay ki konplètman diferan. Si w vle, jis ale sou Google, an apre lè w fin gad videyo sa, chèche definisyon yo, ok, pou w ka plis konprann, plis konprann. Se sa fè li vrèman enpòtan pou konnen kliyan tip ou, pou w ka konn devan kiyès pou mete pwodui yo. Paske si w mete pwodui an devan yon moun ki pa bezwen l, imajine w telefòn sa, se yon Samsung li ye. Imajine w mete l devan yon moun ki rayi Samsung e ki renmen Apple. Non, li p ap achte l. Paske pou pwodui, li pa kliyan tip pwodui sa, men si te yon iPhone li te ye, moun nan li t ap plis e ka achte l. Kounye a la, si m vle moun sa achte l, m pral oblije konvenk li. Ok, tandiske si se yon iPhone, m ap pèswade moun nan pou m di, ey, iPhone nan, se yon nouvo iPhone, tèl bagay, epi la, moun nan li menm l ap achte l. Ok, lòt bagay ankò, jan m di w lan, pa al eseye vann pwodui, menm jan a tout moun. Paske mwen gen yon pakèt nan nou menm, sitou yon pakèt medam ayisyèn, ki vle vann krèm, ki vle vann savon, jan de bagay sa yo, pa egzanp, savon pou l fè figi moun bèl oubyen pou retire bouton. Men nou menm, n ap vann a tout moun. N ap vann a tout moun, n ap ofri tout moun jan de bagay sa yo pou y achte. Fòk konnen pa tout moun ki enterese de sa. Fòk ou konnen kliyan tip ou. Ok? Fòk ou konn kliyan tip ou. Kounye a, nou pral pase lan yon plan marketing pou nou menm nou fè. Paske mwen anpil nan nou menm, nou pa janm fè sa. Nou pa janm fè yon plan marketing. Ban m efase sa. Ok? Pou m ka ba nou plis egzanp toujou. Pa bliye, la m ap montre w vann. Ok? M ap montre w kijan pou aprann vann. Ann efase ti tablo nou. Yon plan marketing. Poukisa w dwe fè yon plan marketing? Premye kesyon ke w dwe poze tèt ou, ok, kòm kounye a ou gentan gen tout kesyon sa yo, ou konnen tay mache an li gwo, ou gen yon bon kantite moun ki ka achte lan men w ki pou fè biznis lan rantab, ou konn konpetitè w, a lèd de konesans ke w gen sou konpetitè w, sou konpetisyon an, Ou konn kijan pou antre sou mache an, ou konnen èske gen yon pwen dantre, èske gen yon opòtinite pou antre lan mache an. E a lèd de sa ankò, w ap konn kijan pou antre. Ok? Donk, ou ka di, ok, pwodui m lan, ke kòm m wè moun yo pa fè sa, pa fè sa, m ap fè l. La, ou konn konpetitè w. Ok? Ou konn ki tip de kliyan. Kounye a la, fòk ou gen yon plan, paske gen anpil nan nou menm, sa m wè, nou parèt, nou pa gen okenn plan. N ap vann pwodui agoch adwat, ou ka wè moun nan l ale, li vle vann, li di w, ah, m ta renmen vann sou Amazon. Oh, m ta renmen vann sou Marketplace. Oh, m ta renmen vann sou Etsy. Oh, m ta renmen vann sou kisa? Sou Shopify. Oh, m ta renmen vann sou eBay. Oh, m pral vann sou Facebook. Oh, m pral vann sou Instagram. Oh, m pral vann sou WhatsApp. La, ou gen gwo pwoblèm. Ou gen yon gwo pwoblèm. Lè ke w pral fè yon plan marketing, premye sa ke w dwe fè, lè ke w vle vann yon pwodui, se konn ki kote kliyan yo, yo ye. Ki kote kliyan yo, di kliyan yo ye. Ok. Ki kote kliyan yo ye? Li vrèman enpòtan pou konn ki kote kliyan yo ye. Ok? Sa vle di ou pa pral kouri agoch adwat. Paske fò konnen ou pa ka metrize tout platfòm yo, ou pa ka metrize. E pa platfòm ankò, kèlkeswa ton biznis, yon biznis online, yon biznis offline, sa vle di yon biznis fizik. Fò konn kote kliyan yo ye, ok? Sa sa pral pèmèt ou fè? Sa pral pèmèt ou fokalize w lan yon lokalizasyon. Imajine ou vle kreye yon restoran. Ok, ou vle kreye yon restoran ayisyen. Ou gentan konn konpetitè w, ou gentan konnen ki tip de moun ki pral achte nan men w, konbyen moun ke w ka vann. Kounye a la, fòk ou konn kote kliyan w yo ye. Imajine mwen menm k ap viv Kanada, m vle mete yon restoran ayisyen. Si m al mete restoran ayisyen sa, Laval, ann di nan katye jwif yo, ki opòtinite ke w panse ke m pral vann anpil yon restoran ayisyen nan katye jwif? Sa vrèman difisil. Ok? Men, si ke restoran sa, mwen mete l, ann di Montréal Nord, ki plen Ayisyen, majorite moun ki Montréal Nord se Ayisyen, la a mwen gentan konnen restoran ayisyen m nan l ap mache byen. Paske mwen mete l nan yon bon lokalizasyon. Sa k fè m mete l nan yon bon lokalizasyon? Se paske mwen konn kote kliyan m yo ye. Kounye a la, si ke se yon biznis online, se menm jan tou. Imajine w, ann di w ap vann, ki pwodui m te ka di? Imajine w ap vann yon pwodui, yon bisiklèt pou fè spò. Ok? Ok, ann pran yon lòt pwodui. Ann di w ap vann yon pwodui, ann di yon, ok, yon pwodui ki pral pèmèt ou ogmante, ann di, biznis ou. Jere biznis ou, ok. Jere biznis ou. Imajine w, ou kòmanse fè videyo sou TikTok. pwal mal. Paske TikTok, li plis pou moun ki bezwen griyen dan, li plis pou moun ki bezwen gade fanm k ap gouye oubyen m pa konnen, moun k ap fè zen. Paske TikTok lan, jan l fonksyone, fòk ou konprann kijan TikTok lan fonksyone. Moun yo se bagay pou griyen dan yo bezwen, y ap scrolle, y ap scrolle. Sa se pa yon bon kote pou ale pou fè, pou mete yon pwodui kote ki pral ede moun kreye biznis oubyen yon pwodui de devlopman pèsonèl oubyen yon pwodui ki gen rapò pou l wè ak biznis. L ap vrèman difisil pou sa. Tandiske, gen de ti pwodui ke w ka vann sou TikTok. Imajine yon ti pwodui, ann di yon ti pwodui jwèt oubyen yon ti pwodui ki gen rapò avèk dekorasyon. Ou ka fè yon videyo ki baze sou blag, epi w tou prezante pwodui sa, ki baze de dekorasyon, oubyen yon pwodui ki ka fè moun ri, yon ti jwèt k ap gouye, bagay sa yo. Pa egzanp, lè m t ap fè dropshipping, m te vann yon ti tonton pou timoun k ap gouye, bagay sa yo. Ok? La, ou ka vann li sou TikTok. Men se gen lòt pwodui ke w pa ka vann sou TikTok. Se pa tout pwodui ke w ka vann sou TikTok. Tandiske, pwodui sa, ou ka vann li sou Facebook. Kounye a la, sou Facebook tou, ou pral gade ki odyans ke w pral sible, paske ou konn ki moun ke w vle. Fòk ou konn kote moun sa yo ye. Se sa k fè, gen de lè menm ke w pa t ap fè piblisite, imajine w ta vle vann yon, ann di, ki sa m te ka pran? Ann di ou vle vann yon kamera. Ou ka ale nan tout gwoup ki gen rapò pou yo avèk edisyon videyo, ki gen pou yo avèk fotografi, pou w vann sou Facebook. Men imajine w kounye a la, ou ale nan yon gwoup ki gen rapò pou yo avèk moun k ap fè ski, oubyen k ap fè bisiklèt, bisiklèt, m pa konnen. Ou p ap ka vann kamera, paske kamera pa enterese yo. Se sa k fè, li vrèman enpòtan pou konn ki kote kliyan w yo ye, pou konn kote pou al chèche yo. Sa pral pèmèt ou konnen, èske w dwe vann sou Facebook, èske w dwe fè piblisite sou Instagram, èske w dwe fè piblisite sou Facebook, oubyen èske w dwe kreye yon kominote sou YouTube. Ok? Bon, ki lòt bagay ankò? Ki lòt bagay? Gen lòt bagay ke ou ka pran toujou. Kounye a la, se kijan, ann di kijan, kijan ou pral vann di pwodui. Pwodui an, fòk ou konn kijan pou w pral vann pwodui an. Sou kisa ou pral vann li. Èske w ap kreye yon gwoup, se la ou pral oblije kreye yon estrateji. Ok, ou dwe gen yon estrateji etap pa etap. Ki dwe klè nan tèt ou. Ki kote ou pral met pwodui an pou vann? Kijan w ap fè piblisite? E ki estrateji ou pral fè pou vann li? M pral ba nou egzanp ki trè senp pou nou ka konprann. Imajine w gen yon savon ou vle vann, savon pou bote. Ki estrateji ke w pral fè kounye a? Premye etap la ou ka di, ok, m bezwen yon paj Facebook, m bezwen yon sit wèb. Se la ou pral kreye, ou prale. Sit wèb lan, ann di etap 1, w ap bezwen yon sit wèb. Ok, plis yon paj. FB. W ap bezwen yon paj Facebook. Kounye a, kisa w pral fè sou yo? Sit wèb lan, se la ke w ap met pwodui w lan. W ap gen imaj moun ap ka kòmande pwodui w lan. E paj Facebook lan, se la ou ka gen yon kontak ki pi dirèk avèk kliyan w lan. Pa egzanp, ou ka fè anons, ou ka fè, pa anons non, ou ka fè piblikasyon de sou pwodui w lan, piblikasyon tèks, kote w ekri ou pale de pwodui w lan, ou ka fè videyo kote w pale de pwodui w lan. Sa, li pral pèmèt ou jenere trafik. Ok? Sa, fòk ou konnen ki kote w ap depoze pwodui w lan e ki jan w pral fè pou moun konn pwodui w lan. Se sa ki trafik lan. Ki jan w pral fè pou jenere trafik. Paske kreye yon sit wèb pa vle di moun pral antre sou paj ou an. Kounye a se kòman ou pral fè sit wèb lan rekonèt pou moun vini anndan l pou yo ka wè pwodui w lan, pou yo konnen, ou ka itilize piblisite peyan, ou ka itilize yon trafik òganik. Trafik òganik lan, sa vle di ou pa peye, men ou ka ale sou gwoup, ou fè kontni, tout sa yo, epi moun kòmanse ap konnen paj Facebook ou an, y ap vin sou paj Facebook ou an. Lè w gen paj Facebook ou an, kijan w pral fè pou moun vini sou paj, sou sit wèb ou an, pou y achte pwodui an? Ou ka fè l pandan, ou ka fè, pandan w fè videyo sou paj Facebook ou an, ou ka pale, ou ka mansyone sit wèb ou an, ou ka di, ok, ale sou mounkapdouko.com, si se yon pwodui pou moun k ap douko w ap vann, pa egzanp. Ale sou moun, ale sou mounkapdouko.com, kòmande pwodui m nan. La, ou kòmanse ap jenere trafik. Si se yon piblisite peyan tou, ou ka fè yon videyo kote w di, ale sou douko.com, mounapdouko.com, epi al achte pwodui an, ou ka peye, ou ka fè yon ti videyo 2 minit, 3 minit, kote w eksplike, ou pale de pwodui lan, ou voye w sou paj lan, epi ou peye yon piblisite. Si w vle tou, ou ka di konsa, ok, la ou dwe gen yon estrateji ki klè. Ou ka di, w ap gen yon paj Facebook, w ap gen yon sit wèb. Sit wèb ou ap gen pwodui an, paj Facebook lan, w ap fè kontni pou moun ka wè, plis w ap fè piblisite tou, w ap peye piblisite. An apre, ou pral antre nan detay kijan w ap fè piblisite, tout sa yo. Men sa yo se lòt. La, ou gentan gen yon estrateji klè kijan w pral vann pwodui lan, kijan w pral fè trafik. Ok? Ou ka di tou, apre sa, malgre ou gen yon sit wèb, ou gen yon paj wèb, ou ka di konsa, ok, w ap chèche yon lòt opsyon toujou, altènativ, sa vle di ou ka gen 2 sous de trafik, ou ka di, ok, w ap gen yon kont Instagram tou, k ap menm jan avèk kont Facebook lan, k ap gen menm itilite an, ok, ki pou voye trafik sou sit wèb ou an. Ou ka fè plizyè, ou ka kreye yon kont YouTube tou, ki pou voye trafik tou sou sit wèb la. Tout sa yo, se kanal de trafik, kanal de trafik ou pral kreye ki pou voye trafik, ki pou voye moun sou sit wèb la. Se la ou pral kòmanse vann. E jan m di w lan, avan ou konn kliyan tip ou an, se sa k fè ou konn de ki moun pou al chèche, ou konn ki moun pou pale. Pa egzanp, si w al nan yon gwoup, si w vle vann yon pwodui pou moun k ap douko, ou ka ale nan yon gwoup de bote, moun ayisyèn, moun nwa ki vle douko, ok? Kounye a ou kòmanse pataje sit ou an, ou kòmanse pataje pwodui w lan, men ou pa ka ale nan yon gwoup blan, pa egzanp, paske moun blan pa konn douko. Ou pa ka ale nan yon gwoup moun blan pou eseye vann pwodui sa, sa p ap mache. Sa fè m di nou, fò w konnen kliyan tip ou. Fò w konn kliyan tip ou pou w ka al chèche yo. An apre, fò w konn ki kote tou pou w al chèche kliyan sa yo, ok? Men gras avèk entènèt, sou Facebook, ou ka jwenn nenpòt tip de kliyan. Sou Instagram, ou ka jwenn nenpòt tip de kliyan. Sou YouTube, ou ka jwenn nenpòt tip de kliyan. Ok? Men kounye a, fò w konn anndan chak sit wèb sa yo, anndan chak rezo sosyal sa yo, se yon mond ke yo ye, fò w konn kijan kounye a pou w chèche moun yo. Si se piblisite w ap fè, fò w konn kijan pou mete mo kle pou chèche odyans moun sa yo. Ok? Sa vle di, sa m vle pou nou konprann, ou pa vann a tout moun. Epi ou pa vann tankou moun fou. Ou pa vann pwodui ke w vle vann. Ou dwe vann sa ki, ou dwe vann sa moun ap mande, sa moun vle achte. E ou dwe asire w ke sa w pral vann nan gen yon gran kantite nonb de moun ki bezwen l, paske sinon, biznis lan p ap ka fonksyone. Imajine w se de twa moun senpleman k ap achte nan biznis ou, biznis lan li p ap rantab, paske biznis lan li gen kou, epi montan ke w pral genyen an, li p ap ase, ok? Gen anpil lòt bagay toujou m te ka pale, ok, paske mond marketing lan se yon bagay ki trè, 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 trè laj. M ap konseye w poze kesyon nan kòmantè a, ok? Poze kesyon si w gen kesyon. Epi, fè pwòp rechèch ou, fè ti rechèch tou pou w ka plis apwofondi. Pa vann tankou moun fou paske se tan ke w pral pèdi, se tan ke w pral pèdi. Fòk ou gen yon plan ki klè, ki kote w vle vann, ki kliyan tip ou, ki, m te ka di w, ki moun ki konpetitè w, tout sa yo, ki kote w pral vann. Pa egzanp, gen moun ki di m y ap vann tèl pwodui, ou mande, èske ou gen paj Facebook? Moun nan pa menm ka di w. Èske ou gen yon kont? Ki jan? Moun nan pa konprann anyen. Moun nan jis gen yon pwodui epi l di l deside vann. Pa egzanp, moun nan ka gen pwodui savon bote, li jis deside vann. Wi, men ki plan w pou w vann? Ki kote w pral jwenn kliyan w yo? Men sa, moun yo pa ka reponn kesyon sa yo. Sa vle di w, ou dwe chita pou analize, pou konnen. Paske, fò konnen, tan li vrèman limite, ou pa ka pèdi tan ap fè yon pakèt bagay ki ki pa pral itil ou anyen, ki pral fè w pèdi kòb. Ou pèdi kòb, e pèdi tan tou. Ok? Sa vle di ou dwe gen yon estrateji ki klè. Si ou menm ou pa bon nan marketing, ok, ou gon biznis ke w vle fè, chèche yon moun, chèche yon moun ki ka ede w kreye yon estrateji. Chèche yon moun ki ka ede w kreye yon sit wèb. Chèche yon moun ki ka fè piblisite pou ou. Men, pa ale pou panse ke, dèske w panse ke yon pwodui ka vann, epi ou pral parèt pou vann li konsa. Ok? Pa bliye, vann se yonn nan bagay ki, m te ka di w ki vrèman, li obligatwa pou aprann konn kijan pou vann. Ok? Pa egzanp, jodi an la, gon moun maten an ki achte yon fòmasyon la menm. L achte l pou 100 dola. M te fè yon rabè pou li, l achte l pou 100 dola. Gon lòt moun ki achte fòmasyon nòmal pou 190, 187 dola. Sa gentan ba w konbyen kòb? Li prèske ban m 300 dola. Ok? Prèske 300 dola. Tandiske apèn li, pandan m ap gade videyo sa la, apèn li lan yon 2 zè yo. Ok? Li gentan fè, li gentan 300 dola. Ok? Sa vle di ou menm, fòk ou vann. Pa egzanp, ban m montre w PayPal lan. Pa egzanp, m poko retire kòb sa sou PayPal lan. Sa pa anpil kòb. Bon. Pa egzanp, tout sa, sa yo se fòmasyon avèk sèvis moun pran nan men. M pa konn si nou wè l byen, ban m gade m wè. Si nou ka wè l byen. Ok, la m panse n ap wè l. W ap wè la gen 948 dola. 948 dola, li pa anpil, men, se ke, se paske m vann ki fè m bay, paske m gon sistèm otomatik ki an plas, sa vle di m pa bezwen fè anyen. Fòmasyon m lan la, moun gade videyo m, yo renmen, y al achte. Te se, sa PayPal lan, se moun ki peye sou PayPal yo. Men, moun ki peye sou paj lan dirèk, ki se Thinkific ke m itilize pou m met fòmasyon an. Gen lòt kòb sou li. Plis gen moun ki peye m, pa egzanp, moun ki te achte maten an, l peye m dirèkteman sou kont bank mwen. Li fè yon Interac pou mwen, li peye m dirèkteman sou kont bank mwen. Sa vle di, si m ap konte la, e pou prèske pou semèn nan la, nan semèn sa yo la, m vann pou, prèske nan 2 semèn yo, m vann pou yon 1200, yon 1200 ewo, 1300, m pa konnen. Tout sa yo se aprann vann. Aprann vann. Epi, paske li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou vann, san ke m pa, bon, m pa konte sa m vann sou Amazon yo, sa m pale w de jis fòmasyon ke m vann yo, si m ale, m pa konn, m poko tcheke kont mwen jodi an pou m wè konbyen m vann pou jodi an la, sou Amazon. Men, depi w ap vann, ou gen pwodui pou vann, sa fè m di w, li vrèman enpòtan pou konn kijan pou vann. Ou pa vann nenpòt kwa, ou pa janm tout, ou pa vann tout jan. Pa egzanp, jan lè papa m rele, papa m di m konsa, "Ey, w ap vann, kon pa w di w ap vann sou Amazon, bagay sa." M di misye, "Wi." Misye di, "Yo, m ta renmen vann jean. Èske w vann jean sou Amazon?" M di misye, "Ki bagay w ap di la, vann jean sou Amazon?" M pa, m di misye, misye di, "Ki pwodui w vann?" M di, "M pa konnen, m pa konn ki pwodui m vann." Mwen vann pwodui moun ap mande, paske gon analiz mache pou m fè. M vann, m pa vann pwodui ke m renmen, m vann pwodui moun ap achte. M fè yon analiz mache, si m wè tèl pwodui moun ap achte, m achte l pou l vann. Paske misye te wè yon pakèt ti jwèt lakay lan, misye di m, "Vye ti jwèt sa yo, èske ou kwè bagay sa yo vann?" M di misye, m pa vann yo paske m renmen yo. Si w wè m, si m vann yo, se paske gen moun k ap achte yo, gen moun ki vle yo, sa fè m vann. Sa vle di, etire konsepsyon sa lan tèt nou. Nou wè tout moun ap vann alonj, nou fin fou pou n vann alonj. Nou wè moun ap vann pwodui douko, nou fin fou pou n vann pwodui douko. Nou wè moun ap vann krèm, nou fin fou pou n vann krèm. Nou wè moun ap vann pafen, nou tout fin fou. Nou wè tout moun ap vann te, nou tout fin fou pou n vann. Èske ou fè yon analiz pou konnen èske moun, ki dwa w pou panse ke ou pral parèt avèk yon pwodui pou di moun nan pou l achte l nan men w? Non. Non. Se moun nan ki pral di w ki pwodui ke l vle achte, kounye a ou menm ou pral chèche pwodui sa pou vann moun nan. Si w te renmen videyo sa, like l, pa bliye, sa se yon ti kal bagay ke m montre w. M pa t planifye anyen. Si m te planifye, m te ka gen plis bagay m te ka montre nou, men se bon, se yon videyo pandan m di, bon, ban m montre moun yo kijan pou yo vann. Paske jodi an la m chita, bon, chak jou, chak jou m toujou vann, epi w wè m gentan pou jis lan sèvis avèk fòmasyon, m gentan vann pou nenpòt 300 dola, m di, oh, montre moun yo kijan pou vann, paske m wè gen yon gwo pwoblèm nan kominote an la, nou menm nou pa konn vann, epi jan de enfòmasyon sa yo, nou p ap jwenn yo, pa gen moun k ap vle pataje yo avè nou, paske majorite moun yo se vann y ap vann nou, yo pa pral janm montre nou kijan pou nou menm pou nou vann. Men sa pa deranje m, sa pa deranje m pou m montre nou, e se jan de videyo sa pou nou gade, pa bliye, gade videyo sa 2, 3 a 4 fwa pou ka aprann vann, paske li endispansab, ou dwe, ou dwe, ou dwe aprann vann. Ban m montre nou yon liv ke m genyen. M gen plizyè liv ki ka montre nou kijan pou nou vann. Ok, m ap gaye liv mwen yo pou nou. Ok. Ki liv ankò? La, c'est une de s'en foutre. Bon. Ban m pran liv sa yo pou m montre nou. M pa pran tout liv yo, paske m gen anpil liv odyo tou ke m tande. Liv sa, se yon liv ki baze sou negosyasyon. Negosyasyon se vann ke li ye tou. Sa se yon patnè ki t ap travay nan yon ex FBI Ozetazini, ki konn al fè negosyasyon. Misye al fè negosyasyon an Irak, an Ayiti, tout kote. Misye ekri liv sa sou negosyasyon, sa ka ede w nan biznis ou konn kijan pou negosye, lè w ap pale avèk yon moun pou gentan konprann kijan w ka vann moun nan, kijan moun nan li menm li ye. La, sa pral montre w kijan pou vann, pou fè ad copy, sitou ou menm k ap fè, ann di ou menm k ap fè, k ap vann online, oubyen kenpòt bagay lan. Sa vrèman bon pou aprann konn kijan pou fè yon copywriting, ok, sa an anglè, sa an fransè, ok. Sa, se yon liv sou marketing tou ki montre w kijan pou vann tou, kijan moun yo vann, ki metòd, ki estrateji moun yo itilize pou vann. Sa tou, sa m t ap pale avè nou an la, diferansyasyon. Wè, sa se an espanyòl li ye. La vaca púrpura ki montre w kijan pou fè yon diferansyasyon, paske ou pa ka vini sou yon mache pou w ap fè menm jan avèk moun yo. Imajine w nou tout ap vann menm bagay lan, nou vann li menm jan. Kisa ki vin nou vann li menm pri? Kisa ki pral anpeche yon moun achte nan men lòt moun nan ki se mwen? Tandiske mwen menm si m fè yon diferansyasyon, la, moun nan ka vin achte nan men m. Imajine yon moun ou gen yon restoran, m gen yon restoran, nou vann manje a avèk menm pri. Kijan ke mwen menm mwen ka diferansye m de ou menm? Pa egzanp, mwen ka bay yon òf a chak lè moun nan achte yon pla manje, olye ke mwen vann li kola, mwen fè l kado l gratis. Kounye a la, pwochèn fwa moun nan pral achte lan men w oubyen lan men m, li gen chwa pou l achte lan men m oubyen lan men w. La mwen, m gentan fè yon diferansyasyon, li pral di, oh, si m achte lan men lòt patnè a, li p ap ban m kola gratis, men si m achte lan men misye, misye ap ban m yon kola gratis. Oubyen misye ka ban m yon ekstra pikliz. Oubyen misye ka mete, w ap wè fè bagay lan, w ap wè fè, ou konprann? Ou konprann? Oubyen m ka ba l yon kòd koupon, m di l, w achte nan men m jodi a, pwochèn fwa w ap gen 10% nan pwochèn pla manje ke w gen an. La, ou fè yon diferansyasyon. Ok? Ankò, yon liv de negosyasyon ankò ki ekri pa Donald Trump. Ok? Donald Trump se yon gwo antreprenè ke misye ye, ou mèt te rayi l antanke politisyen, men se yon gran, gwo antreprenè ke li ye. Fèt pa Donald Trump, negosyasyon, misye se yon nèg imobilye, nèg la ap fè, nèg la ap bay kaz e tout sa yo. Se yon nèg k ap negosye anpil. Fò w konn kijan pou negosye. Si w konn kijan pou negosye, w ap konn kijan pou vann. Sa se youn nan pi bon liv toujou. An espanyòl. Sa ye. Wè li? La psicología de venta. Psychologique de vente. Ok? M gen toujou, men m pa t vle pran tout. Sa yo, li liv sa yo, y ap ede w, y ap ede w pou aprann konn kijan pou vann, pou aprann paske vant, jan m di w lan, se yon bagay ki trè enpòtan. Si w pa konn vann, w ap mouri pòv. Paske se vant ki bagay. Menm jan m di w lan, menm yon fanm w ap koze, fò w konn vann tèt ou pou pèswade fanm sa, pou di l konsa, pou ba l yon vrè rezon, ke se ou menm pou l chwazi. Paske fò w konnen gen anpil nèg k ap koze avè l. Ok? Fòk ou menm ou bon lan vant pou vann tèt ou tou. Ok? Bon, n ap wè lan yon lòt videyo, epi se te yon reyèl plezi pou mwen. Di m kisa w panse de videyo sa. Ekri anba, di m kisa w panse de videyo sa. E pa bliye abòne, li trè enpòtan pou abòne sou chanèl la. Pase Se la ou pral jwenn bon bèt k ap ede w reyèlman lan biznis ou. Jan m di w lan, kòmante pou di m kisa w panse. Èske ou li nan liv sa yo deja? Nan liv sa ke m montre w yo. Ekri nan kòmantè an ki liv ou li ladan yo deja, oubyen ki liv ou ta renmen li ladan yo, oubyen mande m tou m ka voye yon lyen pou ou. Ki kote pou achte yo? Mwen menm tout sa yo, tout liv yo sou Amazon m toujou achte yo. Epi n ap wè nan yon lòt videyo, se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te pataje konesans sa avè nou. Epi, tchaw!